Ou pa janm di m anyen non menn de afè mizik la menm. Oh, e mizik la m ap ekri la wi. Hein, ou kòmanse ekri l la? Wi. Ou wè m gentan ap lage ba yo la lòt semèn nan la. Bon, ou prèske fin ekri l? M prèske fini, m prèske fini paske mizik la frape fò. Mizik 4 pòch kòb la wi. 4 pòch kòb. E, genlè gon moun nan pòt la. Gad pou wè kiyès moun sa ye. Ouvè pòt la non. Pòt la ouvè. Chita non, ti. Ki jan k voye w la? Ah, konnen pwoblèm. Kòm yo di m ou konn remèd, m vin kote w la pou m wè si w ta ban m remèd la. Ki jan de remèd? Sa m ka di w la. M konn remèd vre men sa depan de remèd la ou konnen. Bagay yo yon ti jan danje depi sou jan m wè w parèt la. Ansent m ansent wi, men m wè papa pitit la pa vle swen vant lan. M vin kote w la pou ban m remèd pou m ka jete pitit la. Ki jan de remèd? Si se remèd pou grandi timoun nan o kòman? Pou l tonbe. Tonbe, remèd tonbe ou bezwen? Wi. Bagay yo gen danje ladan wi demwazèl. Remèd tonbe a pa fasil non. M konnen l pa fasil. Petèt lè w tande de tonbe pou ap fè yon likidasyon pou jete yon timoun. An mankan youn se lòt. Konprann? Alò si se te remèd grandi timoun nan te pran li t ap pi bon. Men ou renmen tonbe a. Tonbe. Toulèka, pa gen pwoblèm. Yo, m pale w. Pwoche bò isi. Ou konn sa n ap fè la menm? Ou konnen nou menm nou pa met moun sou tè, nou pa nan afè detwi lavi timoun. E vre wi, timoun nan inosan. Timoun nan inosan, li pa konn anyen. M sezi wi. Pa vre? Wi. Anben, demwazèl la di ke bezwen jete yon timoun. Èske w wè l fè sans menm? Non, sa pa bon. An nou ba nou remèd pou timoun nan grandi. Bon, ou konn sa n ap fè la menm? Ou pral nan boutik deyò, w ap achte 10 gout sik pou mwen. M ap fout l yon dlo sikre, m ap grandi timoun nan pi rapid. Pa gen pwoblèm. Wi. Sa bon. Ok. Pa gen pwoblèm. Ou pral fè rapid wi menm. Da. Ok. E, m voye misye al achte yon ti medikaman pou mwen la, pou m fin prepare remèd la pou ou. Petèt m te gen yon ti bagay la, men m gen yon moun ki te fèk vin kote m la. Li pa sifi. Ou konprann mwen? M ap prepare pou ou la. Men sèlman, m lave men m wi frè m. Pa vin di se mwen menm ki te ba w remèd. Pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen enkyete w. Men ok, dakò. Epa misye poko janm vin toujou, depi tann dat sa. Men cheri m di w bagay yo, yon ti jan, yo pa fasil, yo yon ti jan chè. Petèt jan de travay sa yo m pa fè yo pou ti kras kòb. Enben, konbyen kòb w ap touche m pou travay sa? Bon, Travay sa, epi sa k pi mal la se an dola. M pa konn si w gen kont bank bagay sa yo, w a oblije depoze 350 dola ameriken. 350 dola? Tout lajan sa? Jan remèd la chè konsa? Se yon gwo sakrifis wi w vin fè la. Sa se menm jan yon sakrifis li ye wi, demwazèl. Enben ok dakò pa gen pwoblèm. Enben ok. Yo w konn tout bagay. Dakò. Wi, m ap gentan ba w kont bank lan, w a depoze. Ok. Yeah. Vann mwen 10 goud sik. 4 pòch kòb. Tout sik sa yo bay pou 10 goud. Remèd la bon vre men fò m ta pran ti goud ladan l. Yon ti goud kanmenm. Lè m fin manje l, lè a m pral. Ti bout tan ankò. Misye misye pran anpil tan deyò. Oh, yo men. Depi ki tan dat sa menm pou yo achte remèd sa menm? E pa fòt mwen non, e pa fòt mwen. Lè m rive deyò a, M te rele machann nan, m pa t vle tande. Enben, gade. Eskize wi, demwazèl. M pral prepare remèd la pou ou konnen. M pa vle prepare l devan w, poutèt ou konnen pou remèd la ka mache rapid. Pou sa w gen bezwen an pou w kapab jwenn li rapid, tande. Dakò. Ok. Depi m fini, m ap rele w, tande. Ebyen, ok. Ok, dakò. Pwoche, pwoche kò w la, wè si. Nou pral fann nan dlo sikre. Fann nan dlo sikre. Fò n pa ta fè l twò twò dous wi men. Wi. Si l twò twò dous li ka sou. Li ka sou. Fè timoun sa a grandi tankou kèwòl bannann, lè w koupe kèwòl, lè w koupe pye bannann nan, li tou grandi menm kou a. Egzak. Li ka di nou, li fè bèl kreyòl ankò. Wi. Fè yon timoun nan te ka prezidan, li te yon gwo bagay, gwo atis. Ou menm, timoun sa a ou pa konn kisa l ka ye demen. Madanm si w chòche ye. Kounye a la ou dè pou w tchwe timoun nan, pou w jete l. Li ka vin yon avoka, Wi. li ka vin yon prezidan. Yon prezidan. Sa k pou di w Abinader sa k prezidan sa a la a, si manman l pa t gen ide pou l te bay li. E vre. Si l te bay li, li t ap ka vin rive prezidan kounye a la? Madanm pa mal. Oh, nou pa met moun sou tè. Timoun nan, okontrè, chak sa k vin kote nou la, n ap fout yo remèd pou yo agrandi timoun nan. Egzak. Olye n jete, n ap grandi. N ap grandi. Wi. Nou pa vin kraze. E konstwi nou vin konstwi. Konstwi n ap konstwi. Mèd ankò. M panse fò l ta dous wi. Bon, ban m goute mwen, ban m goute mwen. Ey, se yon remèd ou fè, ou ansent? M konnen men bon, met yon ti tak ankò. Bon, ou pa ansent men èske w gen timoun w ap jete tou? Ou wè l dous? Men goute ba yo, ban m goute ankò mwen. Ok, la l bon la. Ok. Li manke yon ti kal ankò. Non monchè, kite mwen kite l konsa frè. Non monchè. Yo ki ta fè bagay visye sa frè. Yo. E, dam nan deyò la, tande. Li pa la. Ok, demwazèl. Wi. Nou prè, ou mèt vini, prepare w. Li gen la vre. Bay dam nan chèz la pou l chita ou menm. Pou chèz la? Bon. Kòm m te di w bagay yo deja, mwen m lave men m. Pa gen pwoblèm, ou pa bezwen enkyete w. Ou konn remèd sa yo, ou pa ka bay yo konsa. Ou pa gen ni yon menm yon 25 goud pou ta met atè? M pa genyen non. Wè, remèd la m panse timoun nan. Fò fèmen je w wi madanm. Fèmen je w, nou pral priye. Y ap priye. Ap priye pou remèd la. Timoun sa a, m swete ke l grandi. A, m genlè bliye priyè a wi. Ok, madanm. Lè w t ap pran l, ou te pran l pou kò w. Men kounye a w anvi mete m ladan l. Amèn wi. Amèn. Ok. E remèd la. Pa fè lèd, pa fè lèd madanm. On sèl gòje. A ban mwen remèd la dous. Anben, nou pa bay remèd anmè isit. Depi moun nan se yon moun ki ansent, si remèd la anmè, li ka vomi. Egzak. Ou konprann? Lè w t ap pran nan ou te dous, se pa vre? Kounye a fò l dous. Fò l dous poutèt se dous nan dous li ye, cheri. Remèd pou jete timoun pa konn dous. Non, nou menm nou bay li dous poutèt. Nou bay li dous. Nou pa bay remèd anmè. Poutèt si n al bay l anmè, timoun, moun nan ka tou vomi timoun nan la. Wi. E dous nou bay li, dous pou dous. Nou ba ou pou. Lè w t ap pran nan ou te dous madanm. Pou ka rive lakay ou. Bwè remèd dous ou. Bwè n. Ya, tout bagay anfòm. Ou santi w alèz? M santi m alèz. M ap tann rezilta pa m nan kounye a. W ap jis ekri 4 pòch kòb. Ou tande? Wi. Depi w rive nan bank la, ou ekri 4 pòch kòb. Epi sa se nimewo kont bank mwen. Ou tande? 4 pòch kòb. 4 pòch kòb. Ou tande? W ap depoze l sou non 4 pòch kòb. Dakò. Ya. Mwen t ale. Yo men, sa n ap fè la kounye a la? Ou pral kontinye ekri mizik la ou? Genlè m pral kontinye wi, kanpe mizik la frè. Ou pral kontinye ekri mizik la, petèt mizik la fè hit la. Depi w pa gen lajan ou pa anyen. Mezanmi. Se kòb k ap mennen. Wi papa. Sa w pa konprann. Sa n ap fè la menm nan? N ap soti? N ap soti nou pral nan estidyo a mizik la? E pa, m di madanm nan fèmen je l. E vòlò m ta pral vòlò ti dlo sikre a nan men l. Si l pa t kenbe nan men w, m t ap vòlò l. De tout fason, nou bon sou li. M di fèmen je l. Ann ale. M t ap vòlò l. Ann ale, poutèt nou pral ekri mizik. Pa gen pwoblèm.